Men gen anpil bagay k ap pale. Gen anpil bagay k ap pale an tèm de planifikasyon lanmò l, kote l sòti. E anpil bagay di yo, atik yo siyen pa de moun sou rezo sosyo ke mwen m pa vle relate paske nou poko gen anyen solid sou li, nou pa vle twò pale de. Jiska mentnan, ankèt nou mennen yo, èske nou gentan jwenn otè krim nan? Èske gen moun ki deja an izòlman oubyen ki ta sou kontwòl lapolis? Sa se lapolis ki pou ta, nou ta sipoze gen plis enfòmasyon oprè de DCPJ oubyen oprè du commissaire du gouvernement. Men ce qui est certain, c'est que m pa kwè komisè gouvènman an ap rive à la hauteur pou mennen ankèt la, ni menm DCPJ. Paske nan nivo ankèt la planifye l egzekite, e tout moun ki pou ta, petèt, jan m ap tande kesyon an, yo arete yo, se tout moun ki gen ofisyèl e ki genyen iminite. Donk, si yo di se le président de la République, bon, kiyès ki pral arete l? Donk, yo p ap menm ka tande l, vwa arete l. Si yo di se Adoué Zéphirin, Libérus, donk kiyès ki pral arete l? Oubyen kiyès ki pral tande l? Sa vle di ke nan kad yon ankèt sou lanmò sa, gen 3 moun pratikman fò yo ta tande. Se le président de la République, Adoué Zéphirin e Libérus. Paske non yo site twòp nan tout atik ki ekri. Donk, si yo di planifikasyon an tounen de yo, e yè, gon moun ki lanse yon mesaj sou entènèt ki di ke, ki sou rezo sosyo, ki di ke a 11 è 30 di maten, telefòn nan te nan Palè Nasyonal e nan biwo prezidan. Telefòn ke yo te pran sou, lè yo fin tire misye, yo te pran telefòn li, yo pran bous li, telefòn Mèt Monferrier Dorval. Pale de telefòn Mèt Monferrier Dorval ke yo jwenn nan biwo prezidan repiblik. Non, yo pa jwenn, yo lokalize l. Lè yo lokalize l, alò gon kapasite ke yo genyen, sistèm nan rele GPS, telefòn nan gen sistèm GPS lan aktif. Lè l nan men moun nan, tankou telefòn ki nan men w la, li gon GPS ki aktive sou li. Sa vle di konpayi telefòn nan, li ka own GPS sa a, paske depi w wè lè monte sou li, e tanperati monte sou li, enfòmasyon vin jwenn ou, li gen, li yo ka lokalize. Paske se yon Android, lè yo tchèk smartphone nan, paske gen moun ki te rete an kominikasyon sou telefòn nan, gen 2 avoka ki rete an kominikasyon sou telefòn nan, lè yo ekri gon moun ki li tout mesaj, jiska 11 è 30, m li mesaj yo. Lefètke moun nan li mesaj yo, sa pèmèt ke yo lokalize telefòn. E nan lokalizasyon telefòn nan, yo remake telefòn nan te nan Palè Nasyonal, nan biwo prezidan an a 11 è 30. Mentnan, nan kad yon ankèt serye k ap mennen sou dosye asasina mèt Monferrier Dorval, nan men kiyès telefòn sa ta dwe ye aprè asasina mèt Monferrier? E Valdonel, tande ankò sa m di w la, pandan yo tire mèt Dorval, yo asasinen l lan, moun ki asasinen l yo te tou pran telefòn nan. Yo pran bous li, yo antre anndan machin li, yo pran 2 dokiman. Nou pa konn ki dokiman, men bous la avèk telefòn nan, nou konnen y al avè l. Paske lè mèt de Mario Delphin e tout lòt avoka ki te rive sou lè lye yo, yo pa t jwenn bagay sa yo. Gen avoka ki bat nay, ka Monferrier Dorval e nan mòg, jiskaske polis syantifik vini e jij de pè vini pou fè konsta, paske nan nwit lan yo pa t ka jwenn jij de pè. Donk sa vle di, telefòn nan asasen yo t al avè l. E se telefòn sa yo asasen, moun ki touye Dorval yo, al avè l, ke yo te lokalize telefòn sa nan biwo prezidan la repiblik lan a 11 è 30 yè nan maten. Telefòn tout moun ki mouri, si yo jwenn li sou lè lye, li ta sipoze nan men polis syantifik pou analiz. Malerezman, kriminèl yo te tou ale a telefòn nan e a tout bous li. E se telefòn sa yo lokalize nan Palè Nasyonal, nan biwo prezidan a 11 è 30 nan maten. E moun ki lokalize l la, l asime responsabilite l, yè l te di l nan laprès. Se yon avoka l te ye, l te nan laprès e l te di sa.